Ok, nou salye tout telespektatè, tout telespektatris Tele Louwanj e k ap swiv nou nan moman sa a. Mwen se Jean R. Brisou. Mwen se case manager nan Harvard Street Neighborhood Health Center nan Infection Disease Department. Nou travay pou kapab ede moun ki enfekte avèk VIH sida. Lakay nou rele l VIH, men bò isi an yo rele l HIV. Nou travay, nou fè tès pou moun, e nan tès nou fè yo, e nou ka ba w rezilta a nan 15 a 20 minit, nou fè sa yo rele rapid test. E si toutfwa nou ta fè l pou ou, rezilta a li manke klè, li pa klè, kounye a nou gen pou devwa refere w avèk primary care doktè w, e men n ap mande l pou l fè blood test pou ou. E se lè l fin fè blood test pou ou, se lè sa a yo pral wè si ou teste sida pozitif, ou dimwens li negatif. E nou fè, alò nou fè outreach, nou ale de stasyon avèk stasyon, nou ale nan community center yo tou, e yo envite nou pou sa. Nou, dènyèman, nou te nan yon klinik nan Nubian Square, nou te teste prè de 15 moun, e moun sa yo ki te teste, e Bondye fè pa t gen youn ladan yo ki te pozitif. E se sa n ap chèche. E men lè gen moun ki teste pozitif, e nou genyen PrEP, se yon prevansyon, yon medikasyon, yon medikaman moun nan pran pou prevansyon. Lè ou te ale nan relasyon avèk yon moun ki pozitif, ou menm ou pa t pozitif, e sela vle di depi ou vin konnen moun nan te pozitif, menm lè ou te gen 3 jou, ou prale, e ou kapab vin jwenn nou, e bò isi an, n ap ede w, n ap fè tès pou ou, n ap wè w pa pozitif, men depi ou kontinye ap viv avèk moun nan, e nou kapab mete w sou PrEP, medikaman sa a, e k ap ede w pou w pa pran sida. E menm lè w te ale nan relasyon avèk moun nan ki te gen sida, e PrEP la, li ap anpeche w pou pran l. Nou gen sa nan Harvard Street Neighborhood Health Center. Ou ka rele nou, e telefòn mwen se 617 822 55 75. Ou ka rele nou epi pou nou kapab konekte w, epi si w vle tou, nou ka mete w avèk yon doktè. E se pa sa sèlman nou fè. E genyen lòt enfeksyon tou, yon moun ka pran nan fè, nan relasyon seksyèl. Men nan tout sa yo, e klinik lan, yo travay e pou ede moun nan kapab, e pou l pa viktim si l pa t gentan pozitif. Yo ede w si w vle pran medikaman, yo ba w medikaman, gen konsèy nou ba ou, gen flyer tou nou ba ou k ap ede w pou w li, e tankou PrEP lan, nou ka ba ou k ap ede w pou w li, pou w wè e kijan li pral ede w pwoteje tèt ou, e lè ke ou ta ale nan fè sèks avèk yon moun ki swa pozitif ou pa t konnen, e li pa osi fasil pou moun nan di w li teste pozitif. Men sa nou ta konseye tout moun ki petèt bezwen yon patenè, e nou fè l gratis, nou pa mande w yon santim pou nou fè l pou ou. Depi patenè la li renmen w oubyen w renmen patenè a, mwen konseye w di patenè a, ann al fè tès. Ann al tcheke tèt mwen. L ap bon ni pou ou, l ap bon ni pou mwen. Si m malad, mentnan m pa bezwen ba w maladi m nan, e si w malad tou, ou pa bezwen ban m maladi pa w la. E nou fè tout bagay sa yo la. E non sèlman sa, nou genyen soti lendi pou rive vandredi, nou fè tès nan klinik lan, e nou fè l tou deyò, kòm mwen di w, pwen e kote nou konnen rankontre, nou ale nan Mattapan Square, kote nan IFSI, nou gen yon ekip anndan IFSI, nou menm nou nan 20 nan deyò a, nenpòt moun ki vle teste, ou mèt vini, e n ap fè tès lan pou ou. Aprè w fin fè tès lan, e n ap kapab ba w yon gift card ansanm avèk rezilta. E nou konn gen nan gift card yo 50 dola, nou konn gen ladan yo 20 dola tou. E nou konn gen pas bòs tou, nou konn bay moun sa yo ki fè tès. E depi moun nan vle, moun nan deside, li pa gen pyès pwoblèm, vini nan 895 Blue Hill Avenue. 895 Blue Hill Avenue. Depi n mande pou Jean, alò moun yo pa konnen Jean, se Jean yo konnen oubyen Amen, e mande pou nou, y ap rele m kote m ye a, y ap di m ou vle fè tès, epi kounye a mwen menm m ap vin pran w, m rantre nan ofis lan avèk ou pou nou fè l pou ou. Li konfidans. Rezilta a, se mwen menm avèk ou k ap konnen l. Si w vini avèk patenè w la, kounye a ou genyen an, ou vle patenè la konnen e nou vle fè l ansanm, m pa gen pwoblèm, m ka mete nou toulède chita nan ofis lan, m fè l pou nou. Lè m fin fè l pou nou, nan 20 minit, m ap ba nou rezilta. E si l pozitif oubyen si l negatif, n ap konnen. E non sèlman sa tou, e si l ta pozitif, e petèt m panse youn nan nou la, nou pral fè yon chwa nan de patenè yo. E se sa k fè nou ankouraje tout moun ki prale rantre nan yon relasyon, si e pa t madanm ou, si se pa t mari w, ou fèk pral antame yon relasyon. Mentnan, li ekstrèmeman enpòtan pou fè tès VIH la. E sitou nou Ayisyen, lòt nasyon yo, anpil lòt nasyon yo fè l, men dèfwa nou menm Ayisyen nou konn pè, nou pa menm vle wè ale nan doktè, sitou nou menm ki gason yo. E li bon pou nou ale nan doktè pou nou kapab konnen, nou di, state lan gen anpil moun ki malad ladan l, men moun ki malad yo, yo pa janm di w yo malad. Ou konprann? Menm jan nou menm tou, nou pa gen dwa pou n di w men ki moun ki malad. Nou pa gen dwa, privacy an, nou bezwen respekte sa, nou pa gen dwa pou n di w moun sa a gen sida. La, se ou menm ki pou konnen depi w pral rantre nan yon relasyon avèk li, di l ann al fè tès. Ann al fè HIV tès. N ap fè l pou ou free. Ou pa gen yon santim w ap peye. Epi, si moun nan teste pozitif, ou te gentan al fè sèks avèk li, ou pa t konnen, nou genyen yon medikaman prevansyon ki se PrEP, n ap ba ou l depi w dakò, n ap ba ou li, n ap voye w al jwenn doktè Chichi, e ki nan 632 a, ki travay avèk moun ki teste pozitif yo, ebyen, l ap ba w tout enstriksyon, l ap di w kijan ou dwe fè ak kijan w pa dwe fè. E m kwè nou ba w anpil enfòmasyon, nou fè tès nou a, nou ansanm avèk pastè Kiki, e pa gon kote li gon event pou l pa envite nou pou nou pa ale. Si nou pa ta ale, amwenske gen yon pwoblèm. Nou ale fè tès Matapenn, jedi, vandredi. Nou ale fè tès e Ashmont, madi, pafwa kèk madi, kèk mèkredi, men nou ale nan lendi epi madi tou, nou ale nan Nubian Square, Dudley, nan stasyon sa yo nou fè tès la. E pa ezite, kèlkeswa kote w ye, nou ale fè tès nan sant sante, nan sant kominotè yo tou, yo konn envite nou, nou ale fè tès. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen ezite. Depi ou vle konnen estati w, rele nou nan 617 822 e 55 75. 617 822 55 75. Non sèlman nou fè tès sa yo, men ou menm tou ki teste pozitif, nou akonpaye w, nou pa kite w pou kont ou. Yo genyen fon pou yo ede w peye premye e dènye mwa nan yon kay w ap rent. Yo ede w tou pou chèche kay pou rent tou, pou kote pou rete. Yo ede w tou nan itilite bil yo, elektrisite, gaz w ap itilize nan kay w a, yo ede w ladan l, telefòn ou. Si toutfwa se sou non w telefòn nan achte, ou ka pwouve ke telefòn nan achte sou non w. Ou vini avèk yon papye bil telefòn nan, n ap ede w tou pou w peye bil telefòn nan. E kantite kòb y ap ba ou selon jan kay la ye, y ap kòmanse l m kwè l nan 3000 dola. E 3000 dola yo ba ou, e pou yo bay mèt kay la, pou yo fè chèk la sou non mèt kay la. Yo pa fè chèk la sou non w, men yo fè l sou non mèt kay la. Bil telefòn nan, si l sou non w, bil gaz la, si l sou non w, bil elektrisite a, si l sou non w, chèk la ap fèt sou non w. Pou yo kapab voye l ale nan kote l prale a. Epi, gen food pantry tou, manje yo bay la, yo bay moun yo manje chak mèkredi. Chak mèkredi an, si mwen menm mwen pran mèkredi sa a nan mwa sa a, m pral pran nan mèkredi nan lòt mwa k ap vini an. Ou p ap bezwen vini chak mèkredi, chak mèkredi, men jodi an, nan mwa sa a, janvye a, ou pran yon mèkredi, epi nan mwa fevriye w ap gen pou w tounen ankò. E genyen, si w bezwen yon doktè tou, pou pran swen w, nou ka ede w jwenn yon doktè. Gen anpil moun ki pa ale nan doktè. E sitou nou, Ayisyen, nou pè sa. E gason, nou gason ayisyen, nou pè sa. Li bon pou nou konnen stati nou, li bon pou nou konnen kijan sante nou ye. Mwen ankouraje nou, mwen konseye nou, pa neglije ale nan doktè. Men yon bagay m ap di nou ki ekstrèmeman enpòtan. Lè ke ou viv nan peyi an, ou pa gen yon doktè pèsonèl ki pran swen ou, lè w vin gen yon pwoblèm, ou ale nan emèjennsi, lè w rive nan emèjennsi, y ap di w ki kote doktè w la ye. Men ou menm ki pa t gen yon doktè, ki kesyon ou pral reponn? E se sa k fè li bon nou ede w pou aplike, si w pa t gen asirans, nou aplike w, nou ede w pou aplike pou MassHealth. Depi w genyen ni, ou ka al lopital, ou ka chwazi yon doktè. Gen MassHealth Limited e genyen tou ilimite. Mentnan, pou moun ki genyen règ an règ, kat travay ou, papye travay ou, ou kapab gen MassHealth Standard. A, selon jan sa ye, selon jan w travay tou. Gen jan w travay, Health Connector pral chaje w, yo pral fè w chwazi yon plan, yo ka fè w peye 500 pou pi piti, 400, epi plis sa toujou, yo kapab fè w peye chak mwa pou asirans sa. Men il suffit ke w gen asirans, il suffit ke w gen yon doktè primary care k ap pran swen w e k ap kapab detekte pou ou tout pwoblèm ou gen. Se vre, ou ka ale nan doktè primary care la, li fè tès HIV a pou ou, menm jan nou menm nou ka fè l pou ou. Nou ka fè l pou ou, li ka fè l pou ou tou. Men nou ankouraje chak moun, pou nou ta fini, nou ankouraje chak moun k ap tande Tele Louange, pa rantre nan kenn relasyon avèk yon jèn gason, yon jèn fi, san ke nou pa mande l pou nou teste tèt nou avan nou antre nan relasyon sa a. Paske tè a la, li glise anpil. Nou p ap di w ki moun ki genyen, se pa dwa nou, men mwen konseye w, nou nan domèn nan, pa rantre nan okenn relasyon avèk kèlkeswa moun nan san ke nou pa teste tèt nou. L ap bon ni pou ou, l ap bon ni pou gason an. Oke? L ap bon pou nou tout. M kwè si gen enfòmasyon nou bezwen plis, nou ka rele m nan 617 epi 822 55 75. Ankò, 617 822 55 75. Tout tès ou fè nan Harvard Street Neighborhood Health Center, menm lè w te rankontre nou nan IFSI, ou rankontre nou nan lari, tès ou an, li fèt, li konfidans, pa gen moun k ap konnen rezilta w la, sinon ke ou menm k ap konnen rezilta a. Mèsi tout moun! Se te yon plezi pou n te pataje avèk ou enfòmasyon sa yo. Ankò, pa ezite rele nou. Adrès nou se nan 895 Blue Hill Avenue, Dorchester. E 632 Blue Hill Avenue, Dorchester ankò. Mèsi tout moun. Se te yon plezi.